Malgre jan sa ye, li enpòtan, fòk ou kite Ayiti pou al fè kèk 1 an, 2 zan aletranje. Paske gen anpil nan nou k ap viv ann Ayiti, jiskaprezan nou poko konprann sa k lavi a. Se lè nou kite peyi nou, nou ale nan yon lòt peyi, se lè sa ou pral konnen ki sa k rele lavi. Sa w ap travèse la nan moman difisil sa Ayiti a poko janm anyen. Se lè w kite peyi a w ap konprann ki sa ki rele moman difisil. Sitou pou ou menm, paran w, fanmi an. Retire w Ayiti, voye w aletranje, malgre w te dènye pitit, se ou menm wi ki premyè pitit, ou pa t konn sa. Men jodi a m vin di w sa. Lè w wè moman difisil lan vin parèt sou wout ou konsa, pa dekouraje. Se mete fòs pou w kapab afwonte avèk tout sa w ap rankontre nan lavi a. Ok, paske lavi a pa fasil, nou konnen sa, men li enpòtan pou w kapab toujou fokis sou pwojè w yo, sou rèv yo. Epi depi w kwè nan kapasite w, kèlkeswa travay ou jwenn, ou oblije fè li. Depi w fèt rive aletranje, ou pa ka nan chwazi. Se travay ou jwenn pou fè a, se fè li pou w kapab avanse, pou w kapab kòmanse avèk lavi w epi pi devan, bagay yo ka amelyore pou ou. Se zanmi nou, Widia. Se sa mwen te pote pou nou jodi a. Pa bliye ou menm ki ta renmen lanse pwòp biznis ou pou ane 2025 sa ki pral fini an. Pa neglije kontakte m nan nimewo telefòn mwen pou m kapab ede w avanse. Mwen renmen nou anpil guys. Rete branche. N ap wè nan yon lòt videyo.